Lokasyon machin nan, moun ki depite, ki senatè, moun ki minis, moun ki nan palè nasyonal, moun ki direktè jeneral, moun ki direktè, mwen ta di, pa egzanp, enstitisyon granmoun yo, yo manje kòb peyi a. Yo gaspiye kòb peyi a. Yo gaspiye li. M ap pran yon ti mòso, yon ti mòso, sou 7 senatè sèlman. De jen 2018 a novanm 2019, mwen di 7 sèlman. Yo depanse, yo fè Leta depanse pou yo 37 milyon 891 mil goud pou yo kapab lwe machin. E kesyon sa a, m ta renmen ke nou tande l. Se 250 dola ameriken yo lwe machin. Se 300 dola ameriken yo lwe. Genyen yon, an 2018, genyen yon rent-a-car, yon firm de, ki abitye, ki lwe machin, ki rele Ami Rent-a-Car. Sa a se youn. Li voye bay dèt 37 milyon 891 mil 172 goud ke li di biwo Sena a, ke Sena a dwe l, ke yo pa janm, yo pa janm peye l. Tande byen, jen 2018, machin nan men senatè. Jiyè 2018, li nan men l toujou, lwe. Out 2018, li nan men l toujou. Septanm 2018, li nan men l toujou. Oktòb 2018, li nan men l toujou. Novanm 2018, desanm 2018, janvye 2019, fevriye 2019. Men mezanmi, fò nou poze yon kesyon. Èske yo, moun sa, senatè sa, depite sa, mwen di nou wi, mwen gen pa ti mòso nan tout sa senatè yo te fè yo, men m pa gen pa ministè di komès, m pa gen pa ministè travo piblik, m pa gen pa palè nasyonal. Ebyen, nan kesyon sa, se 2 milya de goud wi, an 2019, ke Leta te dwe sou afè lwe machin. Alò, pa bliye, yo ban mwen, yo bay chak senatè, yo bay chak depite. Leta estime ke moun sa ki t al nan eleksyon an, si l pa t gen machin pa l ki kraze nan eleksyon, siman li te prete machin, gen zanmi l ki te prete pou l te fè eleksyon. Donk, yo panse ke fò yo bay moun sa yon machin. Leta bay chak senatè, chak depite, yon kòb pou l achte yon machin. E yo ba yo dwa pou yo achte machin nan an franchiz. Donk machin sa a se pou misye, se pou madanm sa a, se pou li li ye. Li gen dwa vann li lè l vle. Men Leta ba l yon lòt machin. Machin sa li menm se sa yo rele yon voiture de fonction. Genyen machin de sèvis. Se machin pou enstitisyon an. Ou gen dwa wè l make ministère du commerce. Ou kapab wè l make lopital jeneral. Men Leta kapab, Leta bay direktè lopital jeneral la yon voiture de service. L ap sèvi avèk li jou li pa sa ankò a, tankou mwen menm, mwen pa senatè jodi an, machin Leta genyen nan men m nan, mwen remèt, pou m remèt li. Sa k fè jodi a la, nou pa tou remèt li an, se paske aktyèlman, Sena a pa gen kote pou l kenbe machin. Yo ekri, sekretè jeneral adjwen an ekri 17 kote pou yo ba li, ba yo yon kote pou yo ta kapab pake machin yo, e yo poko kapab jwenn, petèt gen yon chans pou Sonapi. Mwen ba nou sa kòm enfòmasyon. Nan travay kontwòl afè machin sa, ke m te denonse dirèkteman, men answit mwen ekri sou li. Mwen di nou konbyen kòb Leta gaspiye. Nou jwenn rezilta. Ankò yon fwa, genyen, lè m ap pale fransè, gon bagay mwen konn di, ke Genyen yon pawòl ou bay, li senpleman enonsyatif. Ou enonse yon bagay, ou di yon bagay. Li ka gen konsekans, li ka pa genyen. Men nan ka sa a, e kòm m anvi di le pli souvan antanke senatè, mwen toujou vle genyen yon pawòl pèfòmativ. Sa vle di ke fòk gon pèfòmans ladan. E mwen te kontan lòske nan Le Moniteur nimewo 37, nan dat ki te mèkredi 28 fevriye 2018 la, gouvènman Jacques Guy Lafontant an pibliye yon arete pou l di yo sispann momantaneman lokasyon machin anndan Leta a paske gen twòp gaspiyaj an atandan ke yo pran de nouvèl dispozisyon. Nan 2 semèn, n ap prezante sa nou fè avèk yon dokimantè odyovizyèl ki ap ba nou tout karakteristik stad la. Anfen, pwojè stad la. M ap kontinye defann peyi m, m ap kontinye defann lide ke m genyen sou peyi an, piske m panse mantalman e fizikman, m pa pi mal. Donk, m kapab kontinye fè travay ayisyen angaje m. Sou pozisyon Sena a, lòt senatè yo, m pa konnen. Se yon sèl bagay, mwen te fè echanj, mwen ekri l sou gwoup lan, ke fòk te genyen anpil dispozisyon ki pran pou ke nou pa t sòti nan Sena a, tankou m ta di w se lè yon gwoup moun ap sòti nan yon bann kanaval. Men, te genyen retisans, pa gen anyen ofisyèl ke biwo an te mete an plas, ke l te pale de sa avèk senatè yo. Antouka, mwen, mwen pa okouran de sa. Nòmalman, m t ap wè l sou gwoup Sena a si yo te pibliye l. Malerezman, se konsa l ye. Nòmalman, lè yon tyè Sena prale, gen yon tyè k ap antre. E senatè ki konsyan de travay yo, fò yo rete tann tyè Sena k ap rantre a pou yo salye yo, pou yo akeyi yo. Konsènan lajan fondasyon an, fondasyon an, li ouvè an 2018, aprè 1 an de demach. Aprè 1 an de demach. E li ouvè avèk 600 000 goud ke mwen menm, mwen te, kòm mwen te pwomèt sa, mwen te depoze. E tout lòt yo, apa yon apò enpòtan ke Pastoral des jeunes de l'église catholique avèk Pè Petit Homme nan la Fleur du Chêne nan ke nou dwe konnen, ki nou te fè yon journée de la jeunesse internationale ki te rapòte nou kanmenm 500 000 goud tou. E n ap bay tout kontribisyon sa yo, lis kontribisyon yo, pa plis qu'une vingtaine de personnes. Pi fò sa ke nou antre yo e ki pèmèt nou depanse apeprè, anfen presizeman 16 000 dola ameriken, ki se un peu plus que 1 million de goud, se avèk mwayen sa yo ke nou fè. Kounye a, efektivman, nou kwè ke stad la, se le stade du peuple haïtien. Nou lanse lide a. Nou ka oryante l, nou ka pilote l avèk pèp ayisyen an, avèk enstitisyon yo. Men, n ap konprann ke nou pa genyen yon, PP pa ka posede yon stad. Li se yon travay kolektif. Mwen konvye tout Ayisyen e n ap gen tout detay yo avèk pwojeksyon sou an 3D ke, jan m sot di l lan, disi lafen di mwa de janvye, n ap regle kesyon sa a. Fòk jounalis yo konnen e yo fè pèp la konnen tou ke gen yon atik nan konstitisyon an ki 111.2, li limite lwa ki konsène afè lajan ke Leta kapab depanse. Tout lwa ki kapab ogmante bidjè Leta, fè Leta depanse plis lajan, se gouvènman pou ki fè yo. Donk se pwojè de lwa pou li ye. E li pa ka pwopozisyon de lwa. E efektivman, mwen genyen yon regrè. Paske mwen genyen yon pwopozisyon de lwa ki byen chapante, ki ta menm kapab fè yon revolisyon nan spò nan peyi a, men kondisyon ke w te konnen yo, kondisyon ke pa genyen kowòm, kondisyon ke vin genyen menm yon enposibilite pou moun desann al nan Sena a. E pa gen kowòm nan se youn, men vin pa gen yon kowòm ki li menm fondamantal piske se 10 nou te vin rete. Men, atansyon, se yon dokiman ki p ap mouri. Paske peyi a ap toujou genyen Sena. L ap toujou genyen palman, l ap toujou genyen, fò l genyen depite, fò l genyen senatè anouvo. E mwen pa de mòd ke l ap jwenn yon espas, ap gen yon senatè, ap gen yon depite k ap andose li pou l fè l pase pou peyi a.